Kerry, ap fè ti nèg la, kòman w ye la? Sa w fè menm? M pa wè anyen. M pa fè anyen non cheri, ou konnen. Depi pou mwa pase, pa gen kòb ki vin nan kay la, mwen pa konn sa w fè a lajan. Kouman kisa m fè a lajan m nan? Bon ou konnen m pa nan travay jodi a e pa de mache m mache al chache travay ah. Eh, gade yon vi nèg papa. Kèt men cheri m pa ka rete konsa non m grangou sèye wi. Ou pa gen anyen la? M gon ti sik la m te gon ti pen m t achte la banm gade nan sa. Banm fon ti dlo sikre pou ou. Chak jou dlo sikre a pen? Bagay sa fòm sot ladan m pa ka ret nan dlo sikre a pen chak jou. Anben cheri ou te pwomèt Nan tan bon, nan tan mal. Non cheri, m pa ka, lè m te kay manman m, m te konn manje byen. Anben pa kay manman w ye la cheri, lè m te kay manman m a papa m te konn manje byen tou. Tout jounen on pen chèch a dlo sikre, pen chèch, pen chèch a dlo sikre. M pa ka pran bagay sa. Anben pa pou ou la. Men brase, brase, fon bagay, fon bagay. 3 pran 2, e 4 li ye wi, 2 pou mwen, 2 pou ou. Non monchè, n ap pran grenn pa grenn. Enben m ap ba w 2. 4 sa fò l fè 4 jou. Ah, enben n ap manje youn a nou 2. Wi. Paske bagay yo pa bon. Nou nan yon vye peyi. Prezidan pa janm kreye yon bras. Anpi tou ou menm, banm yon kote. Anpi tou e ou k fè nou nan sitirasyon sa wi. Kòman sa e mwen? La wa lwote pou nèg bannann. Lè e pa tout prezidan ki te genyen pou nèg bannann pou ta jete. Dlo sikre ak fwa ap depale la. Ban mwen, ban mwen. A pa pran tout. M pran pi fò wi. Ey, tankou, men, gay byen n ap viv la. Si w ta rive gen kòb se ou, ou pa t ap wè nan mwen ankò non. Bonswa fanatik pwodiksyon Fòkè yo. M ta swete ke nou pataje chanèl la epi avèk tout zanmi nou, frè nou, zanmi nou bagay sa yo, konprann mwen. Abòne moun ki pat ko fèl yo. E ou menm menm, m wè w wi, ou menm menm Willy, m ap gade w la menm, m wè w pa abòne. Konprann mwen, m wè w pa abòne. Abòne avèk chanèl la. Ede yon frè parèy nou, ok, pou nou kapab kontinye travay pou nou. Ciao. Oh, ti cheri, m ba lò, silvouplè. Cheri, tann m ba lò. Oh, men cheri, ou pa konn sa pou m fè w, cheri. Tann mwen pou w wè sa m ap di w. Abòne avèl nèg youtube lan e youtube youtube si w bliye non m rele menm ka ayy. Sak gen la depi talè a m wè w la m wè w tris sa w genyen menn? Chè, ou konn tande ou gen kòb epi gen kèk bagay kap domine w? Baz, sa yon rans li ye baz. Gon ti fanm baz m tèlman damou la frè. Ou menm, a tout kòb sa yo genyen an, ou al nan damou tou menn? M gon ti fanm, wè m gon ti fanm, yon ti blak, yon ti nwa. Men cheve manzè wouj baz. Baz se mouri map mouri pou fanm sa frè. Cheve nwa, fanm nwa cheve wouj wi. Sanble m konèt yon ti dam konsa. Ou pa konn non fi a? Cheve l wouj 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 ou konnen an frè. Ou poko janm konn non l oswa ou poko janm pale avè l? Manzè rele Chloé. Chloé bal patwon an. Chloé Roby wi. Wi li menm menm baz. Ou rekonèt manzè? Bon patwon an, ou gentan gen fanm sa nan men w wi. Ehe, m rekonèt fanm nan e kouzin mwen li ye wi patwon an. Anmweyy! Anben, lage l nan menm baz, bon w konn tout bagay menn. Bon kounya la menm nan m pral pale avè l. E kouzin mwen wi, ou gentan gen fanm nan nan mwen la menn patwon an. Anben pa gen cho frè. Oh cheri, kòman w ye la? Oh, oh, sa w fè jodi a menm cheri? M pa fè anyen non, ou pa t kite kòb. Ah cheri, anben m gon bagay pou m di w wi. Kisa w gen pou di m la? Anben si m di w m gon bagay pou m di w cheri, kite sa w ap fè a, m ap pale avè w. Anben. M ap di w yon bagay m ta kwè ou t ap eseye konprann mwen paske yon bagay ki trè enpòtan. Kisa l ye? M tande o wi Black gen nenpòt 2 mwa l ap sot avè w, e vre? Wi. E ou menm sa w di l? M gen mari. Ou di l ou gen mari? Wi. Ah cheri, bon ban nou pa e si e t on malere ki t ap kole avè w la, ou pa t ap di l ou gen mari. Bon cheri m gen mari pou m pa di Black m gen mari kòman m fè pa di Black. Tande cheri, Black on nèg gran nèg li ye, li Black pi gran nèg nan tout gran nèg ki nan zòn nan la, e Black ki gen plis kòb wi. Sa m pa regle cheri, bon se ou m renmen se avè w m ye m sipoze di Black m gen mari. Tande cheri, w ap di l ou kite mari w. Kòman pou. Wi, tande cheri, tande, tande, tande pa fè kòlè. Ou wè gade, depi avanyè la nou pa menm fè kont lan, nou pa gen kòb, nou pa nan anyen cheri, fò w eseye konprann mari w. A vle di, n ap fè yon plan n ap fè, a vle di ou pa ka avè l tout bon. Sa w vle di la? Tande, w ap reponn Black. W ap reponn Black cheri. Dayè m deja di w Black e kouzin mwen. Kòman m ap reponn? Kòman? M pa konprann sa w ap di m la. Black gentan pale avè m li di m li damou m di w ap reponn li. E ou menm sa w di Black? M di e kouzin mwen e. Kisa m ye pou ou? Kouzin mwen cheri. Kòman e kouzin ou ye? E mwen menm avè w k ap konnen nou pa kouzin a kouzen mwen cheri. Sa w ap di la? E kòb nou bezwen fè wi cheri gade gade. M pa dakò, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Ah ou pa dakò? Non. Cheri yon bagay tou senp li ye, kòb n ap pran sou li. Mwen menm m pa dakò. Ah ou pa dakò? Anben depi ou pa dakò di ou pa gen mari ankò. M ap ranmase tout bagay m gen yo. Kòman m pa gen mari a? Non anben on bagay gade yon tenten mezanmi. Kòman m pa gen mari a? Vini, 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 vini nou pale. Wi, anben kounya m wè w ap eseye konprann mwen. Sèlman cheri ou di m konsa, m a pa Black. W a pa Black, tande. M di l e koze m vin koze pou li sa. M ap mennen l la, a vle di l ap tou reponn li. Ak nèg ki gen nenpòt 5 gwo kay bò isi a, gwo apatman, l ap mennen w nan kay li la. Lè w wè m a Black, ou p ap fè jalouzi? Non, m p ap fè jalouzi, cheri. Kouman pou m fè jalouzi a? Men sèlman w ap di Black, a vle di, e tankou frè ak sè nou ye vre. Nou viv. Ou ye, a vle di fò l mennen m nan kay li tou. A vle di lè Black pa la, e mwen k chèf. Men, ou deja konnen e madanm ou ye. Pa trayi m sèlman non. Cheri, ou wè m pa dakò, ou fòse m. Non cheri, tout bagay ap sot byen. Bon, gad sa k pi bon an. Ou wè, ou ka annik fin marye a Black la, apre sa. Maryaj ladan l tou? Tande! Lè w fin marye, e nou tout, e nou menm ki posede tout bagay yo. M t ap ba l yon pwazon m tou touye l wi cheri. Wi ok. Bon, m dakò. Se ou k voye m al jwenn Black, m dakò. Oh, cheri n ap tou milyonè nèt wi. Wi ok. Ou pa panse nan yon fiti milyonè kote w ap pran plezi w? Men depi mari m dakò, m dakò tou. Ah ben ok cheri. Ou konn sa m ap fè la? M ap vin a Black, m ap di dja m gentan konvenk kouzin mwen an. A vle di ou p ap kite l fè yon bann pale anpil. W ap tou reponn li. Enben ok. Anben ok, l ap vin mande w maryaj wi cheri. L ap vin mande pou w ret avè l. Anben ok cheri, nou bon. A wè talè m pral dèyè Black. Enben ok cheri.